Bonjou, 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 pèp ayisyen. Jodi a 26 novanm 2024, e mwen vin pale ansanm avè nou, e mwen vle nou tande m, paske se mwen k ap pale. Pèp ayisyen, se mwen menm, Janmsotba, pitit machann chabon an, ki vin pale ansanm avè nou. Mwen vin pale ansanm avè nou pou m fè nou konnen ke Ayiti pa yon peyi ki fasil. Men kiyès ki toujou ap soufri ladan l? Se moun nan zòn defavorize yo. Paske se yon sistèm ki fò anpil, se yon sistèm ki achte medya, se yon sistèm ki achte politisyen, se yon sistèm ki achte gang. Lè nou panse politisyen yo se pou nou yo ye, se detwi y ap detwi nou, paske moun ki gen gwo kay yo se yo menm, moun k ap viv Vivi Mitchell yo se yo menm, moun k ap viv Belleville yo se yo menm, moun k ap viv Montagne Noire yo se yo menm. E egzanp lan trè, trè, trè pwòp, li trè klè. Politisyen ki te konn ap viv nan geto a ansanm avè nou, li amadwe nou, li ba nou love, li moutre nou ke l se sovè nou. Le jou ke li elekte, li te gentan wè geto a pa zòn li ankò, li te gentan wè moun geto yo pa sanble l ankò. Li moute Petyonvil, li moute Dèlma, li moute Boudon, li moute Lali, li moute Montay Nwa. L al achte gwo kay pou l ka rantre nan sistèm ki kowonpi a. Tande m, se mwen k ap pale. Jodi a mwen vin fè nou konnen ke sistèm nan se yon sistèm ki pwisan li ye. Menm moun ou wè ki anfas gang yo, menm gang yo ou wè ki anfas lapolis la, se paske yo gen yon sèvo ki kanpe odesi, k ap dirije yo, k ap fè yo fè adwat, k ap fè yo fè agoch. Paske moun ki vann gang yo zam yo, moun ki vann gang yo bal yo, se menm yo menm k al kot direktè lapolis la, se yo menm k al nan dcpj, ki bay estrateji pou yo atake gang yo ankò. Sa k fè sa? Men pèp ayisyen, avèk jantiyès, avèk sajès, avèk lanmou, avèk etid, mwen bese m byen ba, paske w poze m kesyon sa k fè sa, pou m ka eksplike w ki sa k fè sa. Si moun ki vann gang yo gwo zam sa yo ak pil bal sa yo, lè nik fin vann yo, bal pa tire, sa vle di, mache a li p ap ka fèt trè byen. Si m vann ou 50 mil bal, ou pa janm tire youn, ou p ap bezwen achte nan men m ankò. Sa vle di menm moun k ap vann gang yo bal yo, se bon zanmi politisyen yo ye tou, se bon zanmi direktè jeneral lapolis yo yo ye tou, se bon zanmi dcpj yo ye tou, paske se yo menm ki nan mitan, yo pa parèt tèt yo, yo net. Y ap fè lapolis goumen ak gang, y ap fè gang goumen ak pèp, y ap fè gang goumen ak lapolis. Paske pandan l fin vann gang nan pil bal, pil zam yo, l al kot lapolis, li di, Hum! L al kote lapolis, li di, Hum! Bandi sa yo ap bay twòp pwoblèm, m ap sipòte lapolis, m ap voye yon cha blende, m ap voye yon cha de gè, m ap bay tèl kòb, paske pèp la pa ka viv konsa, fòk gen lapè, ou menm tou direktè lapolis la, w ap pèdi, ou menm direktè lapolis la, w ap pèdi repitasyon w, w ap fè moun gade w mal, ou sipoze reyaji. Direktè lapolis la li menm ki vle travay, ki vle gade non l, ki vle gade espwa pou Ayiti, epi l voye yon pakèt polisye vre a cha al tire bal nan geto yo, al tire bal sou bandi yo, epi bandi yo menm gaspiye tout bal ke yo te gen. Demen maten bonè ou dimwens nan aswè, bandi yo gen devwa pou yo rele moun k ap finanse yo a, Oh, bal nou fini pote pou 500 mil dola. Bal nou fini pote pou 300 mil dola ameriken. Bal nou fini pote pou 20 mil dola ameriken. E imajine w, Yon nèg k ap vann bal, Laplèn, Kafou, tout kote an Ayiti, kote k gen gang yo, ki kòb nèg sa ap fè? Yo vini tou, yo di w monchè gon zam ki fèk sòti la, m tande lapolis gen cha de gè, m tande lapolis gen tèl bagay, men sa w ap fè, zam sa yo ou sipoze achte yo pou w ka konbat lapolis. Epi sa yo fè vre frè m, ou nan strès, lapolis ap anvayi w, cha de gè la, ou sipoze achte zam nan menm lè zam nan te vann 1 milyon dola. Sa vle di lè nèg yo fè kidnapin, kòb la pa ret nan men nèg yo vre, paske fòk nèg yo peye pil bandi ki dèyè yo, fòk nèg yo achte gwo zam, fòk nèg yo achte bal, sa vle di moun ki nan mitan an, se li menm k ap fè richès li. Tande m, se mwen k ap pale. Paske, li fin fè bandi a fè kòb la vre nan kidnapin, li fè bandi a fè kòb la vre nan bloke wout, men, kòman bandi a pral kenbe kòb sa a si l bezwen achte gwo zam? Kòman bandi a pral jere kòb sa a si l bezwen achte yon pakèt bal? Sa vle di kòb sa a, se rantre l rantre, se sòti l sòti. Moun k ap viv Lèzetazini yo, m pral eksplike nou sa n ap byen konprann. Moun k ap viv Kanada yo, m pral eksplike nou sa n ap byen konprann. Ou leve 7 è di maten w al travay. 7 è di maten w al travay, ou rantre lakay ou a 7 è de laprèmidi ou 11 è di swa. Ou fè 5000 dola, ou fè 12000 dola. Enben, sistèm nan sa l fè, li fè w achte yon Mercedes Benz tou nèf, li fè w achte yon kay pou peye nan 45 an, nan 35 an. Epi depi w touche ti kòb la, depi w touche ti kòb la, ou te gentan gen lontan w ap peye machin nan, ou pa vle yo vin rale l anba mouda w, ou te gentan gen lontan w ap peye kay la, ou pa vle yo vin rale l anba mouda w, depi w touche ti kòb la, ou voye l bay bank. Depi w touche ti kòb la, ou voye l bay bank, yo kenbe w nan yon sistèm d'esclavagiste, yo fè w tounen yon esklav, ou jis ap travay kounye a pou peye labank, pou peye machin, pou peye kay, epi w pa janm ka wè 25 an, 30 an w fè ap travay la, ou pa menm gen 10000 dola sere labank si pitit ou ta gon pwoblèm. Si yo ta rele w yo di w fanm ou gen pwoblèm Ayiti, pou ta voye yon ti kòb ba li. Pèp ayisyen, yo kòmanse mete nou anfas mwen paske m ap pale. Men si m pa pale kiyès k ap pale pou nou? Yo kòmanse mete nou anfas mwen paske m ap ouvri zye nou. Jodi a m te ka yon gwo bandi tou paske se nan geto m leve. E sistèm nan fò, chaje entèlektyèl ladan l, chaje diplomat ladan l. Se nou menm ki sòt paske se nan geto n ye, yo kraze lekòl nou. Yo pa ba nou kouran. Yo kraze wout nou. Yo pa ba nou manje. Lè w grangou ou dezespere. Nenpòt sa moun ak koulè vini pou l di w, nenpòt sa politisyen vini pou l di w li vin pot espwa, otomatikman ou livre kè w pandan ke ou pran nan tranblandan. Ou pran nan machala. Pèp ayisyen, menm nèg sa yo, yo kanpe nan mitan, yo pa gen bò, se jis kòb yo y ap fè pou pitit yo viv byen, se jis kòb yo y ap fè pou yo ka vwayaje, se jis kòb yo y ap fè pou yo ka gen gwo kay. Yo fè menm bagay yo ansanm avèk politisyen yo. Lè Jude Celestin anfas Jovenel, nèg yo gade tèren an, yo analize tèren an. Si yo wè plis popilasyon an se dèyè Jovenel ke l ye, yo ba Jovenel 12 milyon dola, men yo pap jwe pèdan an, yo rele Jude Celestin tou, yo fè l kado 3 milyon dola. Sa vle di nenpòt moun ki genyen an, se yo k genyen, alafen se pèp la k ap pèdi. Si se Jude Celestin ki nan avantaj, yo ba Jude Celestin 12 milyon dola, yo ba Jovenel 1 milyon dola. E si Jude Celestin genyen, yo di Jude Celestin m te ba w 12 milyon. Si Jovenel genyen tou, yo di Jovenel m te ba w 1 milyon, m te envesti nan kanpay ou. E lè y ap bay Jude Celestin 12 milyon an, yo di m pa vle w pale sa pou lòt pati a pa konprann. Lè y ap bay Jovenel Moïse 2 milyon an, yo di m pa vle w pa pale sa pou Jude Celestin pa konnen se mwen ki dèyè w. Divize pou renye. Pèp ayisyen, mwen renmen nou avèk tout kè m. Nou wè m kòmanse pale, m kòmanse gen tout èlmi. Yo kòmanse asosye m a tout gang. Yo kòmanse asosye m a tout sekrè. Yo kòmanse di m se tout bagay. Men pèp ayisyen, pèp ayisyen, lè w wè 20 mil moun ap fè yon wout, depi w sur de wout ke w ap fè a, Fè l. Sa pa vle di si 20 mil moun ap fè yon wout, wout pa w la se ou k ka fè l sèlman. Se ou k ka fè l pou kò w. Pou w pa fè wout pa w pou kò w. Paske souvan, moun ki fè wout ki sèl yo, se yo k toujou genyen sèl. Tande m, se mwen k ap pale. Se yon sistèm ki fò, se yon sistèm ki pwisan, Moun k ap dirije l yo, yo gen koneksyon. Moun k ap dirije l yo, yo gen kòb. Moun k ap dirije l yo, yo gen edikasyon. Kòman w ka fè goumen yon sistèm konsa? Depi yon grenn moun vini pou louvri je nou, li te gentan gang, li te gentan vòlè, li te gentan masisi, li te gentan tout bagay. Paske yo konnen pèp ayisyen gen de bagay ke li pa renmen. Li pa renmen gang, li pa renmen masisi. Otomatikman depi yo afilye w ansanm avèk sa, yo echwe w. Ti piti wouj ki te Sendomeng nan ki te chante a. M bliye non Paska. Li kòmanse ap bay pwoblèm nan etchenmay la, yo asosye l ansanm avèk masisi, otomatikman li etèn. Li etèn nan sistèm mizikal la. Nenpòt moun ki vini pou n ede nou, yo asosye l avèk gang. Nou etèn li, men dat y ap asosye moun avèk gang, dat y ap di moun se masisi, moun sa yo, ki òf ke yo ba nou, ki solisyon yo pote a pwoblèm nou, ki delivrans ke yo pote pou nou, depi m piti m tande se menm repetisyon an, se menm moun. N ap di gang legal yo, nou poko janm arete yo, se menm moun. N ap di gang legal yo, se yo k toujou nan pouvwa a, se menm moun. N ap di gang legal yo, se yo k zanmi moun ki gen radyo yo. N ap di moun gang legal yo, se yo k zanmi gwo blogè, enfliyansè ki gen medya yo, se yo k zanmi yo. E nou menm kiyès ki zanmi nou pèp ayisyen? Wi nou gen zanmi. Men zanmi nou se bal n ap pran nan tèt. Zanmi nou se kay nou y ap kraze. Zanmi nou se pitit nou k pa al lekòl. Zanmi nou se kouran ke n pa genyen. Men èlmi nou yo yo menm. Menm lè lekòl pa fonksyone pitit yo al lekòl online. Èlmi nou yo menm, menm lè Ayiti pa gen kouran yo gen gwo jeneratris. Èlmi nou yo nou menm, menm lè nou menm n ap pran bal nan kamyonèt yo tout gen machin blende. Tande m, se mwen k ap pale. Pèp ayisyen m ap pataje doulè nou. Menm lè yo mete nou anfas mwen m ap goumen. Ou konn sa k fè sa? Depi m ap goumen mesaj mwen yo ap pase plis. Lè yo di gwo bagay sou mwen, yo fè nou rayi m, mesaj mwen ap pase plis. Paske toutan gen plis moun ki rayi w, se plis toutan mesaj ou pase pi rapid. Paske tout gran ekriven yo di w, pale de mwen. Kit se an mal w ap pale de mwen, kit se an byen w ap pale de mwen, pale de mwen, se lè w pa pale de mwen, m pa egziste ankò. Kite yo pa pale de mwen, kite m pa sou entènèt la ankò, pawòl mwen p ap rive pyès kote. M pèp ayisyen, lè nou wè yon moun kanpe l pa vle pale de mwen ankò, fòse l pou l pale de mwen, kit se an byen, kit se an mal. Pou m fini, m ap di nou yon sèl bagay. Fè mesaj sa rive jwenn Babekyou. Babekyou, m panse, daprè istwa, daprè tan etid ke m fè, m santi ke w rive nan fen. Men si w rive nan fen frè m, anvan w kite nèg sa yo tiye w, si se mwen ou menm, m pote tèt mwen nan anbasad ameriken, m pote tèt mwen nan anbasad Kanada, lò se ou k livre tèt ou, pèn ou diminye. Lè se ou k livre tèt ou, yo pa trete w menm jan a si se yo ki te kenbe w. Si se mwen ou menm, m pote tèt mwen nan anbasad Etazini, m pote tèt mwen nan anbasad Kanada pou al pale de moun k ap ba w zam yo. Paske pèp, se pi gwo kri k pral gen an Ayiti. Se pi gwo dyare k pral gen an Ayiti. Paske ou pral laprèv kote moun sa yo konn voye kote w. Ou pral laprèv kote moun sa yo se yo k ap vann ou zam. Ou pral laprèv kote moun sa yo se yo k ap vann ou bal. Tande m, se mwen k ap pale. Paske si w pot tèt ou nan anbasad ameriken, nan anbasad Kanada, Ayiti pral gon souf. Paske pral gen twòp pale anpil ki pral fèt, pral gen twòp kakarèl ki pral bay. Men mesaj sa a tou m voye la a. Si w pa tande l, nèg yo pa konn sa k nan tèt ou, yo pa konn kisa w vle fè ak kisa w pa vle fè. Si w pral vle pote tèt ou ale vre, si w pa pral vle pote tèt ou ale, ou pa ret anpil jou pou w mouri. Pèp ayisyen, aprè tout fòs ke m pale, tout sa m di, mwen mesaj mwen rive trè lwen. Men èske gen aksyon k ka fèt? M poko konnen. M deside pou m pote kandidati m ba nou a la prezidans. M deside pou m fè vwa m rive kote l pa t dwe rive, kote l sipoze rive. Paske nan fènwa sa n ap viv la, m ap pot limyè ladan l. Kèlkelanswa jan l ye, kèlkelanswa wout li ye, kèlkelanswa tan l pran. Paske batay mwen pa batay pou jodi a demen. Batay mwen pa batay pou dizan. Batay mwen se yon batay etènèl. E menm lè m pa ta rive, Men moun m ap ouvri zye yo, y ap kontinye. Jovenel te di l, li te di menm lè ke nou tiye m, men gen moun k ap jwenn mesaj mwen yo, e Jovenel m jwenn mesaj ou yo. Desalin te di l, n ap bagay ab la, men twon l, men twon l ap toujou fleri. Desalin ou gen yon pitit, ou te eseye fè l a Jovenel, yo tiye Jovenel. M fè, ou, Jovenel pase l ba Janm Sot Ba. Si yo tiye Janm Sot Ba, gen yon lòt moun k ap pran de mesaj mwen yo tou, k ap pouse ab la ankò. A bon entendeur, salut. Pèp ayisyen, mwen renmen nou. M foure tèt mwen nan bagay ke m pa t dwe foure l pou nou. Paske, si m pa pale, pa gen moun k ap pale. Yo kreye fo medya, yo kreye fo blogè, yo kreye fo tout moun, yo kreye yon pakèt fo moun. Depi yon moun ouvè je nou, li gen 20 milyon moun k ap atake l. Ou te wè moun t ap atake m deja? Ou te wè moun te konn ap tire pwen sou mwen deja? Ou te wè moun konn ap asosye m deja? Enben, otomatikman, sistèm nan, medya yo, e pou yo l ap travay. Otomatikman, sistèm nan, se pou boujwa yo y ap travay. Otomatikman, gang yo, popilasyon an, lapolis, se nou k ap pèdi, paske moun ki entelijan jis mete nou nan mitan, jis kanpe nan mitan, epi l ap fè nou goumen antre nou. A bon entendeur, salut. Janm Sot Ba, pitit machann chabon an, rich rich nèt. Love you guys.